Salut, bonswa, bonswa, se Carly, Hélène, nan Kassav Voodoo, nan emisyon Voodoo Lakay. Nou di mèsi pou tout moun k ap subscribe yo, pou tout moun ki pataje videyo yo, pou tout moun ki fè kòmantè yo, tout moun ki poze kesyon yo. M di nou, nou di nou mèsi pou sa. Kounye a la, mwen te tcheke, m byen kwè nou sou 311 subscribers. Sa vle di n ap rive, n ap rive, n ap rive, n ap rive kanmenm. Paske challenge lan toujou la. Lè n rive sou 500, 500 subscribers nan YouTube, epi n ape kòmanse fè seminè. Hélène, alaso. Alaso, alaso. Kòman w ye la? Nou, n ap kenbe nan non kouzen Zaka, alaso pou moun yo. E semèn nan, kòman l te pase? Nou la, n ap kenbe nan non lwa yo. Se sa. Oblije. Nou pa gen chwa non, fò n kenbe lanmen lwa yo, fò nou kenbe, fò nou kenbe. Nou pa ka lage. E jodi a 18, 18 me, fèt di drapo. M di tout moun bòn fèt drapo. Bon, nou di bòn fèt drapo tou, paske nou se Ayisyen, malgre nou bliye kote nou soti, kounye a nou pa menm gen idantite. Yo pa menm ka idantifye nou ki nasyon nou ye, ki pèp nou ye, paske nou fin depòte deja, nou pa konn kote nou soti. E wè yo wè nou nan peyi Dayiti. Paske kounye a pa gen moun ki ka pale de Vètyè, pa gen moun ki ka pale de la cérémonie du Bois Caïman, pa gen moun ki ka pale de la crête à Pierrot, pa gen moun ki ka pale de Milo, pa gen moun ki ka pale de Citadelle Laferrière. Gon bann moun ki bliye kote nou soti, nou tèlman fè defyo avèk nati lakay nou, nou bliye kote nou soti, nou pa konn ki moun nou ye, nou pa konn kisa nou te fè, kòman nou fè gen endepandans nou, kisa drapo reprezante pou nou, ki wòl drapo a genyen nan sosyete nou ye, kote n ap viv la. Se vodouyizan ta sipoze bay drapo a anpil enpòtans, paske nou menm nou gen drapo anndan enstitisyon vodou a, ki siyifi la bannière, ki se arme portée sou pwatrin goch ou, ki di idantite w, paske san drapo yo pa ka idantifye ki moun ou ye. Se sa k fè gen anpil peyi ki respekte tèt yo, drapo yo se zam yo, se san yo, se fyète yo. Nou menm otrefwa, lè nou te konn ap di la Dessalinienne, se te avèk fyète pou nou te kanpe devan komisarya a, pou nou kanpe avèk men nou sou pwatrin nou. Pou nou te kanpe a men nou sou pwatrin goch nou pou nou ap chante la Dessalinienne, lè Ayisyen potko depòte anndan peyi a, se te yon fyète pou nou pou nou te fè sa. Kounye a m pa menm kwè yo chanje, yo sonje monte drapo. M pa menm kwè gen drapo k monte tou, paske prèske m wè tout kote toutouni nan peyi a, nou pa menm rekonèt ki koulè drapo nou. W ap mande si bagay la grav? Semèn nan la a, m t ap fè yon konvèsasyon, mwen mama kou menm nan t ap fè yon konvèsasyon konsa. Pase m sonje lè m te timoun ann Ayiti, lè w pral antre lekòl, yo monte drapo, lè lekòl lage, yo desann drapo an. E pa sèlman lè w pral monte lekòl, paske lè maten, chak maten, depi lè w al fè palè a. Ni palè nasyonal, ni kote ki gen komisarya yo, lekòl yo, depi w ap pase nan direksyon sa, depi yo bay premye kout souflèt la, menm si w te prese, w sipoze kanpe. Aprè lè drapo fin monte, epi ou ale, w ap wè granmoun yo retire chapo nan tèt yo pou yo salye drapo a, tout lim nasyonal. E menm moun ki pa rive devan komisarya a, nan 8 è yo bò radyo lakay yo, y ap tande lim nasyonal, y ap chante lim nasyonal tou. Se te yon fyète pou tout moun te chante la Dessalinienne lè yo t ap monte drapo. Men kounye a nou tèlman depòte, nou pa menm sonje moun ki te ba nou endepandans la menm. Non, pou n ta sonje l menm. Paske se Jezi ki bay endepandans la. Jezi ki bay endepandans. Epi nou te mal pran endepandans nou tou. E a yon kochon nou pran, nou mal pran endepandans nou. Pandansetan gen yon kote nan Bib la ki di esklavaj pa bon, kèlkanswa jan yon pèp pran endepandans li, se trè byen. Ok, nan Bib la. Malgre menm Bib sa di yo se Jezi ki te ba yo endepandans malgre li pa t mouri Ayiti. E nou menm tou nou bliye la Dessalinienne paske kounye la, olye nou di mouri è bo pou la patri, mouri è bo pou la patri kounye a se tout moun nèt pito chita nan bèch an jwaye yo, tan yo pale de mouri è bo. Paske moun nan, li pi santi l fyè lè l vin yon kote l ap pale de istwa peyi yon lòt moun, olye l pale de istwa peyi l. Anyway, nou pa konn istwa peyi nou tou. Se tèlman nou pa konn istwa peyi nou, e sa k fè nou tout kalite, nou tout tis sa yo, nou pann yo, nou ba yo, nou tout kalite koze relijyon pote pou nou yo, e paske nou pa konn istwa nou, nou pa konn kote nou soti. Bon, gon Ayisyen m wè m t ap tande nan YouTube ki tèlman malad, li bay tèt li non pastè, m pa menm kwè sa te etidye tewoloji, li di Desalin se t on blan. M poko janm tande sa. Desalin se t on blan? Li di Desalin te on blan, pa t janm gen lame Napoléon. Pa t gen bagay Napoléon Bonaparte, pa t gen bagay ki te fèt ki te rele la cérémonie du Bois Caïman, pa t janm gen bagay sa yo. Desalin pa t nwa. Jezi ki te vin di l sa? Gen lè e Jezi ki te fè l Ayiti tou. Desalin pa t nwa, Desalin se on nèg blan l te ye. E sa l ba, on moun malad li ye. Ou konnen gon bann ki gen foli blan tou, yo oblije ap pale nan non blan pou blan konsidere yo kòm blan. Men malerezman, Ayisyen pa janm sonje si se nan san yo yo nèg. E pa nan koulè w. Ou mèt blan devan blan. Ou mèt chanje koulè. Ou mèt chanje koulè, ou mèt te pent, ou vin kayisad, ou vin pentle, ou tig, ou takte. Ou se Ayisyen, lè y al fè ADN pou ou, jan yo rele l la. Ou se Ayisyen. DNA ou, ADN. DNA pou ADN pou ou. Ou se Ayisyen paske se nan san w nèg. E a paske lan san w l ap di w egzakteman lan ki tribi w sòti an Afrik. Yeah, ki kote ou sòti an Afrik. Alò, w ap wè, n ap fè yon ti bak pou nou rive anndan yon seremoni vodou ki de grande envergure, yon seremoni de grande importance, yon konselebrasyon pa egzanp, kankou yon seremoni koupe yanm ki se yon seremoni blan, n ap pran yon inisyasyon. Inisyasyon! Yon bon inisyasyon. Ak prensip. Avèk kote yo fè inisyasyon jan l sipoze fè, se pa pou asonbwe avèk asonbwe yo. Ou konprann sa m di w la? W ap wè kèk rityèl ki anndan inisyasyon an, ki gen, ki tèlman respekte, w ap wè nan rityèl sa yo, yo mete laplas deyò. Kisa laplas, ki wòl laplas la? Laplas se kankou son yon pwotektè, laplas sa ye, non sèlman li siveye tou, pandan l ap egzèse dwa li, laplas sa se am pòte li ye, se yon defansè li ye anndan vodou a, ki pwouve labanyè, ki pwouve konfyans, ok, ki pwouve respè tou, paske n ap wè drapo a vin chèche w, drapo a kondui w antre, epi li mete w sòti. Paske menm drapo a ki mennen w anndan an, e drapo a ki mennen w sòti a, e drapo a ki kondui w tou menm lè w mouri. Pou ale nan, pou ale nan simetyè a. E menm lè tou yo fin dewade w devan tonm ou, pou yo ba ou pasaj zonbi kout a, fòk yo remèt ou drapo w pou mete l nan sèkèy ou pou ale. Pou montre w ke enpòtans drapo. Enpòtans drapo a genyen ki se la konfyans total, menm lè moun nan fin ale, yo sipoze ba l drapo l ki pwouve banyè l avèk fyète l pou travay pozitif li t ap fè andedan vodou a. So, se sa ki reprezante la an Ayiti e prèske nan tout lòt kote, tout peyi yo fyè pou drapo yo, yo renmen drapo yo, epi drapo a gen anpil enpòtans pou yo, e sa k fè tout peyi nèt gen yon koulè ki pwouve men tèl moun yo ye. Yeah. Paske lè w gade vre jodi a, Ayisyen an tèlman depòte. Ou konn sa m ta renmen konnen, moun sa yo ki depòte an Ayiti, moun Jezi sa yo ki depòte Ayiti a, lè yo tande 18 me, m ta renmen konnen. Ban m di w, ou wè tout moun ki nan relijyon yo, se yon bann zonbi. Ok, se zonbi yo ye. M sonje gon fim mwen te konn ap gade ki te rele La chevauchée des morts vivants. Bon, moun sa yo se yon bann chevoche yo ye paske yo pa gen bon sans sou yo. Moun yo, yo pa konn lè l jou, yo pa konn lè l nannuit, yo pa menm konn lè yo grangou menm paske depi yo plane nan legliz la y ap pran pawòl pastè a, yo pa give a damn. Yo soti, yo pa bay pitit yo manje anndan kay yo pa bale fatra pre tout kay yo, yo mache, y al nan legliz la, jan l pase l pase. Depi se lè pou y al nan misyon, yo bliye mari, yo bliye madanm. Dayè moun ki anndan legliz yo pa gen fwaye. Se yon bann moun ki malad, yon bann moun zonbifye. Moun yo pa menm sonje tèt yo menm, vwa pou y a sonje si te gen drapo. Dayè tou moun yo yon sèl bagay y ap pwone, e pou lesyèl y ap travay. Wi, pou lesyèl. Moun yo ap travay pou yo sove. M pa konn se nan Sove al ki bò? mawon yo te ye, genlè nan kache yo te ye, kounye a yo sove. Yo genlè te, yo te genlè te, yo te wanted by FBI. M pa konn. Yo nan mawon yo oblije. Yo te nan mawon, egzakteman. Nan mawon yo te ye pou yo chache pou yo sove, paske pou sa y ap travay, y ap travay pou yo sove. Sove kisa? Pou yo sove nanm yo. Yon bagay ki pa gen okenn sans. Y ap travay pou yo sove nanm yo, paske lè yo mouri, malgre vyann nan ap dechose sou kò a, po, zo ap tounen pousyè, san de pousyè kote l te sòti a, l ap retounen kole ankò. Sou zo sa ankò, rekole sou li pou y al viv etènèl. Ou wè jan moun yo stupid? Daprè ou menm, ou wè l fè sans? On moun ki gen sans, l ap wè se yon bagay ki pa fè sans. W ap travay pou sove nanm ou. Men nanm sa ki te vin sou ou a menm, li pa t menm apatyen pou kò w menm konn kote l soti, li reyenkarne sou li. Pafwa se yon espri ki t ap viv deja. Se yon moun ki te gen yon wòl, yon travay inacheve. Espri a vin konplete sou nouvo kò a, ou reyenkarne. Kout ki moun ou ye pou sove nanm ou? Nanm nan e pou ou l ye? E pou ou l ye? Achte w achte l? Ou konn kijan l fè sou ou? E nanm nan, li tèlman gen yon travay byen detèmine, li gen jou l, li gen dat li pou ale, ou pa gen anyen ou ka bloke ladan l. Senaryo ki monte pou aktivite Jezi a yo ba w la Passion du Christ, se pou yo ka montre w menm. So, si Jezi sa a y ap pale a se pitit Bondye, e se yon sèl Jezi, yon sèl pitit la Bondye te genyen, ok? Si l mouri, tout moun ap mouri tou. Pa gen kesyon vin de sove nanm li la. Jezi menm pa t travay pou nanm li. Bon, e li k pou te travay pou nanm li? Jiskaske l mouri pou peche yo. Jiskaske yon sèl grenn pitit Bondye gen, li te tèlman pa bezwen l, li mouri pou peche pou bann moun pa wè sa yo. Oh, men fi li deja di w se yon sèl pitit li te gen. M pa konn kijan ou fè adop, li fè, kilè ou gentan pitit li a? Li pa fè adopsyon tou paske nan epòk li a pa t gen ki moun sa yo rele? Kote al fè ofisye deta sivil pou ta al fè batistè pou ou. Ki bò l adopte w? Bon mwen wè bagay relijyon sa fè moun yo tèlman mal men ayisyen menm piki yo pran son piki enkirab li fè yo plis malad paske moun bò isi yo kap bay levanjil la an nou pran nèg ki gen gwos pèl la mesye wouj sa jèn gason papa l ki te pastè ki fin milyonè milyadè nan fè lajan paske moun sa yo se miltimilyonè yo ye misye wap gade dè milye de moun ki chita nan bagay li a chak dimanch li menm anlè nan televizyon yap gade l la, li deja di w konsa yon moun kap sèvi Jezi pa gen dwa pòv. Men, sèvitè Jezi yo di w fòk ou pòv pou eritye wayòm Jezi a. Sa vle di pastè pa vle eritye wayòm nan? Non, li menm li pa pitit Jezi non, paske moun kap sèvi Jezi pa dwe pòv. Men, e pa menm kiyès nan yo pa pitit Jezi a? Moun kap, moun ki vin legliz yo? Moun ki vin legliz yo. Pa pitit Jezi? E li menm ki pitit Jezi? Paske li k milyonè. Li milyonè. Yo menm se esklav la yo ye. Esklav Jezi paske Jezi vle w pòv pou eritye wayòm syèl la. Sa yo pa fè sans vre. Ki an? Pa gon pawòl de zegui, je zegui. Li pi difisil pou yon chamo antre nan yon je egwi ke yon moun rich antre nan wayòm syèl la. Bon, pastè sa yo k ap pot levanjil la ki milyonè, djèt prive, tout kalite sa. Moun sa yo, yo pa pral nan syèl. Yo pa bezwen l. Epi si w pran gad machwè yo, figi yo tèlman rale si w konn rale ba moun dan w di e machwè kabrit yo ofri kita. Tèlman yo pran figi yo nan fè rizib, fè makak, kòmsi la, bon, Jezi mouri pou l ba w libète, pou l ba w retire w fri nan esklavaj, epi pou l ta pran w pou l mete w nan mòd bagay sa m wè w la nan legliz la la. Toujou nan esklavaj. Toujou nan esklav la, Chèn nan sot nan pye w li lontan. Mantal, espirityèlman, fizik. Gen youn ki fè yon rèv ankò wi. Ou konnen yo pa janm fè bon rèv. Vant plen ou konnen l gen, sitou lè yo fin fè zak la jwenn avèk kèk predikatè anndan legliz la, e depi yo dòmi yo fè rèv. Ou pa vin fè m pale de moun sa yo, m pale de drapo paske m alèji avèk yo.